Amos Breville twouve l. Amos, ki anbyans ki genyen nan zòn nan? Alo? Wi, Amos, ki anbyans ki genyen devan dcpj a? Alo, Liliane, m pa tande w twò byen. Wi, m mande w, ou mèt pale, ou mèt pale. Wi, Liliane, nou efektivman devan dcpj, kote sitiyasyon an kòmanse parèt yon ti jan malouk. Enfòmasyon nou genyen fè nou konnen ke Guy Philippe, senatè eli, andedan dcpj. Gen plizyè ofisyèl ki deja debake, nou kapab remake depite Beaumont an, se Anoustan Bernard, depite Gary Bodeau, depite Ronald Etienne, depite Rolph Papillon, tout nèg sa yo debake la. Wi, gen senatè Calmira Cantave ki, wi, gen lòt, avèk lòt depite senatè ki debake la nan dcpj. Te gen yon difikilte nan yon premye tan pou yo kite yo antre, men kounye a yo rive antre youn apre lòt pou yo kapab nòmalman al konn sa k ap pase andedan. Men gen gwo dispoz anba gwo dispozitif sekirite ki genyen devan dcpj a, kote gen yon kalòj Brigade d'intervention rapide ki se bri ki estasyone devan baryè dcpj a avèk divès lòt machin ankò, lapolis, BLTS, lapolis, inite bri ki deja devan dcpj a. Men gen fanatik Guy ki debake tou, fanatik Guy ki debake devan dcpj a k ap pale anpil. Liliane, ou la? Kisa w wè? Kisa k fè w la egzakteman? Mwen menm la depi 4 è la, kote ke senatè a eli nan yon emisyon ke li te genyen nan 107.9 nan Super FM. Epi se le moman ke Sorel Jacinthe vin parèt. Epi Sorel Jacinthe ap fè entèvansyon epi kounye a lè l leve pou l ale yo di l konsa tann ni yo pral yo gon dènye kesyon pou li. E se le moman ke ekip nèg DIE yo vini e BLTS yo, yo vini yo tire rasòl, apre sa kounye a yo pase men nan kou l, yo anbrase l apre yo vire l men l kounye a dcpj a. Donk nou menm nou di. Gen konfimasyon ke l andedan? Wi, li anndan dcpj a. Nou menm, nou menm. Antre la? Wi, depi yo pa t vle kite depite yo antre, gon ekip ki antre. E answit nou menm nou la, fòk frekansite sa, radirè sa fò l fini. Donk nou pa ka al fè sa nan peyi blan. Nou menm se Ayisyen nou ye. Se blan ki arete Guy Philippe. Donk finalman, se kou sa a se blan ki fè l, men avèk konplisite Privert Aristide Preval. Men ou fè ou jwenn enfòmasyon sa? Non, m jwenn enfòmasyon an. M jwenn li. Mwen jwenn li. Ok. Kote Guy Philippe te mete la, pa t yo te fè l. Tout sa pa Konprann? Nou la a jiskaske yo ban nou l. Oubyen misye libere. Jiskaske yo ban nou l la. Nou p ap konpa. Wi, Liliane, nou t ap tande kèk fanatik Guy Philippe ki devan dcpj a k ap reyaji apre arestasyon senatè eli a ki eli anba banyè konsosyòm pati politik yo devan dcpj. Sitiyasyon, vwala. Vwala, se konsa ou t ap tande kèk moun k ap bat bravo, de twa moun, e yon sòt de mouvman e manifestasyon. Amos, konbyen yo ye konsa? Konbyen moun? Alo? Konbyen yo ye konsa? M pa tande w twò byen, Liliane. Konbyen yo ye moun k ap patisipe nan manifestasyon an? Ebyen, yo, moun k ap manifeste, Liliane, yo pa anpil. Men, yo pa anpil, men y ap mande liberasyon Guy Philippe. Ou pa rive pale ak palmantè yo? Palmantè yo rive antre kounye a. Yo antre, palmantè yo rive antre. Yo andedan, yo poko sòti. N ap tann yo sòti epi nou va gen pou nou konn egzakteman de ki prevyen, kisa yo jwenn. E paske nou menm nou deyò, tout jounalis yo deyò a, yo poko kite nou antre. N ap tann lè palmantè yo sòti, nou kapab jwenn kisa yo jwenn andedan an egzakteman konsènan arestasyon Guy Philippe. Nou di w kounye a la ki anndan dcpj, ki siman k ap reponn kesyon lapolis nan BLTS. Men, ou pa rive pale ak ankenn responsab nan dcpj a? Wi, Liliane? Ou pa rive pale ak ankenn responsab nan dcpj a? Kesyon an, m pa tande w byen, Liliane, ditou. Wi, m konnen lyezon yo trè difisil. M t ap mande w, paske gen tout kalite rimè k ap kouri ki di ke Ameriken deja la, m ta renmen konnen èske ou pale avèk yon responsab dcpj? Alo? Wi, alo, mwen la, wi. Ou pa tande sa m di w, Amos? Wi, manifestasyon, se de twa moun k ap manifeste devan an. Men pa de sa. Yo pa anpil, men de twa. Wi, m mande w, men ou pa pale avèk ankenn responsab dcpj pou konnen èske se lapolis ayisyèn k arete misye pou manda k te gen dèyè l, èske se arete arete l pou ameriken? Wi, gen yon pwoblèm kominikasyon, Liliane, nou rete, men n ap rele w ankò, si gen ti plis nou va di w. ki sa ki egzakteman pase, ann atandan ke depite ak senatè yo sòti andedan an, pou yo di nou egzakteman ki sa k pase anndan dcpj. Èske Guy Philippe efektivman deplase avè l, kòm yon seri de moun fè konprann ke gen avyon ki ta deja sou plas pou vin chèche li, se sa, se enfòmasyon sa k ap sikile bò dcpj a. E moun yo di yo p ap kite yo al avè l, gen moun ki menm ki sòti nan zòn Jeremi ki di yo deja rele Jeremi pou di bloke dèyè a, bloke zòn Grandans la pou anyen pa pase. Enben, se reyaksyon moun yo sa, epi n ap tann, ann atandan ke depite palmantè yo sòti, yo va di nou egzakteman de ki prevyen, de ki sa ki pase anndan lokal dcpj a kote Guy Philippe retwouve l, kote n ap pale avè w la kounye a la. Wi Amos, èske w ap tande m? Dakò. Ou tande m? Alo? Wi. E Marvel gon kesyon pou l poze w. E wi Amos, e bon, e dabò fòk mwen di w ke nou sot pale avèk yon moun nan dcpj ki ba nou de presizyon. E men ou menm e kote w ye la a, èske ou wè, a nou pèdi kontak avè l. Men e presizyon m sot jwenn, presizyon m sot jwenn la a sou e telefòn, nan telefòn, se ke pwosedi e pou yo remèt Guy Philippe bay lajistis amerikèn, li gentan fini. Donk, e anndan e dcpj a. Donk, pratikman tout pwosedi yo fini e misye sanse sou kont e di ye aktyèlman e k ap pran dispozisyon pou yo pati avè l. Donk, pwosedi de remiz de dosye misye bay DIE, li acheve anndan dcpj a. E, men ki sa fèt? Se nan kad de akò, ki akò Marvel? Se akò ki te genyen, e pa Dener Bray te siyen avèk Preval la, se li menm ki Wi, se menm, e menm akò sa, se menm akò sa. Men presizyon m fèk sot jwenn pandan ke Amos ap bay CQ a la, e pwosedi, e, anfen, administrativ oubyen legal, m pa konnen, li gentan fin fèt, e gen des agents de DIE ki deja e genyen e Guy Philippe sou responsabilite yo. E sa ta vle di ke misye yo pral avèk li? Wi, se sa sa vle di. Men Amos sou lin nan wi. Wi, Amos. Amos ou tande m? Amos? Li pa tande m. Li pa tande m. M tande li trè lwen. Alo? Wi, Amos, èske ou tande nou? Wi, wi. Ou tande? Alo, se prezidan Sena a. Alo, se prezidan Sena a. Alo, se prezidan Sena a. Hein? Sa l di? M pa tande. Ok. An atandan, nou pral gade sa. Vwala, yon kout deklarasyon, se prezidan Sena a, Ronald Larache, senatè Nòdès, ki ap eseye antre kounye a, devan, nan baryè dcpj a, kote yo mete anpil restriksyon. Jounalis pa ka rantre, Liliane, epi se palmantè yo kounye a ki apèn rive, ki ap eseye antre, kòm nou di deja. Men gen anpil palmantè deja andedan, tankou depite Gary Bodeau, Anos Bernard, e avèk lòt ankò, anpil lòt ankò, ki antre pou al konnen egzakteman sa ki pase anndan dcpj, e kote nou di w senatè eli Guy Philippe, amè retwouve l nan vil n ap pale avè w la la kounye a. E gen anpil diskisyon, gen anpil e kote senatè, prezidan sena a ap ensiste pou wè si l a antre. Vwala, yo pa vle, men lapolis devan baryè a pou antre. An nou tande. Ou gen difikilte pou antre la, Prezidan Larache? Prezidan Larache? Prezidan Larèche, Prezidan Larèche, ou sou Kiskeya an dirèk. Ou gen difikilte pou antre? Bloke yo bloke l. Non, l ap peye sa, l ap peye sa. M prèske pa tande, m pa konn si w tande m, Amos. Bon, m pa tande byen. M pa tande trè byen. Amos, men Amos pa tande nou tou. Bon, ebyen se, nou pa konn ki moun k ap pale yo tou. Amos. Men m te mande siyale prezans prezidan Sena a. Yon ti deklarasyon tou kout. Yon deklarasyon tou kout kote misye di l pral chèche konnen egzakteman sa ki genyen. Li pale de Gary Bodeau ki prezan, wi, depite Gary Bodeau. Wi, ki la. Men m pa konn si w fè kòmantè sa yo deja, Liliane. E kèlkeswa sa yon moun genyen avèk Guy Philippe, e lè w ap gade bagay sa, ou wè se yon nouvèl defèt pou la demokrasi e lè enstitisyon ayisyèn. M pa konn si w te fè kòmantè sa yo deja. Wi, m te di sa, ou pa t ap tande m, m te panse se fidèl oditè ou te ye. Non, m pa t ap tande, m t ap pale a lòt moun. E wi, paske lè w ap gade byen, ou wè, bon, e si sa te rive avan misye te eli, e se t ap mwen konplike. Epi answit, wi, avèk sètifika l kòm eli, il est vrai que, il est vrai que, jiridikman, e gen de bagay ou pa kouvri pou yo lè ke w te fè yo avan ou gen yon stati d'immunité, ou pa kouvri pou yo. E paske iminite a, li kouvri anndan e dcpj a. Donk pratikman tout pwosedi yo fini e misye sanse sou kont e di ye aktyèlman e k ap pran dispozisyon pou yo pati avè l. Donk pwosedi de remiz de dosye misye bay di ye, li acheve anndan dcpj a. E, men ki sa fèt? Se nan kad de akò, ki akò avè l? Se akò ki te genyen, e Madeleine Albright te siyen avèk Préval la, se li menm ki Wi, se menm, e menm akò sa, se menm akò sa. Men presizyon m fèk sot jwenn pandan ke Amos ap bay siki a la, e pwosedi, e, anfen, administrativ oubyen legal, m pa konnen, li gentan fin fèt, e gen des agents de DIE ki deja e genyen e Guy Philippe sou responsabilite yo. E sa ta vle di ke misye yo pral avèk li? Wi, se sa sa vle di. Men Amos sou lin nan wi. Wi, Amos. Amos, ou tande m? Amos? Li pa tande m. Li pa tande m. M tande li trè lwen. Alo? Wi, Amos, èske ou tande nou? Wi, wi. Ou tande? Nou tande prezidan Sena a. Nou tande prezidan Sena a. Nou tande prezidan Sena a. Hein? Sa l di? M pa tande. Ap rele jistitis lan pou ke nou menm nou genyen dè esplikasyon sou sa. An atandan nou pral gade sa. Vwala, yon kout deklarasyon, se prezidan Sena a, Ronald Larache, senatè Nòdès, ki adrese. Amos Breville twouve l. Amos, ki anbyans ki genyen nan zòn nan? Alo? Wi Amos, ki anbyans ki genyen devan dcpj a? Alo Liliane, m pa tande w twò byen. Wi, m mande w, ou mèt pale, ou mèt pale. Wi, Liliane, nou efektivman devan dcpj, kote sitiyasyon an kòmanse parèt yon ti jan malouk. Enfòmasyon nou genyen fè nou konnen ke Guy Philippe, senatè eli, andedan dcpj. Gen plizyè ofisyèl ki deja debake, nou kapab remake depite Bomon an, se Anoustan Bernard, depite Gary Bodeau, depite Ronald Etienne, depite Rolph Papillon, tout nèg sa yo debake la. Wi, gen senatè Calmira Cantave ki, wi, gen lòt avèk lòt depite senatè ki debake la nan dcpj, te gen yon difikilte. Nan yon premye tan pou yo kite yo antre, men kounye a yo rive antre youn apre lòt pou yo kapab nòmalman al konn sa k ap pase andedan. Men gen gwo dispouz anba gwo dispozitif sekirite ki genyen devan dcpj a kote gen yon kalòj brigad dentèvansyon rapid ki se bri ki estasyone devan baryè dcpj a avèk divès lòt machin ankò lapolis. BLVS, lapolis inite bri ki deja devan dcpj a. Men gen fanatik Guy ki debake tou, fanatik Guy ki debake devan dcpj a k ap pale anpil. Liliane, ou la? Kisa w wè? Kisa k fè w la egzakteman? Mwen menm la depi 4 è la, kote ke senatè a eli nan yon emisyon. Arete l pou ameriken. Wi, gen yon pwoblèm kominikasyon Liliane, nou rete, men n ap rele w ankò, si gen swivi, nou va di w kisa ki egzakteman pase, ann atandan ke depite ak senatè yo sòti andedan an, pou yo di nou egzakteman kisa k pase anndan dcpj, èske Guy Philippe efektivman deplase avè l, kòm yon seri de moun fè konprann ke gen avyon ki ta deja sou plas pou vin chèche li, se sa, se enfòmasyon sa k ap sikile bò dcpj a. E moun yo di yo p ap kite yo ale avè l, gen moun ki menm ki sòti nan zòn Jeremi, ki di yo deja rele Jeremi pou di bloke dèyè a, bloke zòn Grandans la, pou anyen pa pase. Enben, se reyaksyon moun yo sa, epi n ap tann, ann atandan ke depite palmantè yo sòti, yo va di nou egzakteman de ki prevyen, de ki sa ki pase anndan lokal dcpj a kote Guy Philippe retwouve l, kote n ap pale avè w la kounye a la. Wi Amos, èske w ap tande m? Dakò. Ou tande m? Alo? Wi. E Marvel gon kesyon pou l poze w. Wi, Amos, bon, dabò, fòk mwen di w ke nou sot pale avèk yon moun nan dcpj ki ba nou de presizyon. Men ou menm, kote w ye la a, èske ou wè. A nou pèdi kontak avè l. Men presizyon m sot jwenn, presizyon m sot jwenn la a sou telefòn, nan telefòn, se ke pwosedi e pou yo remèt Guy Philippe bay lajistis amerikèn, li gentan fini. Donk, e. Se la e ke li te genyen nan 107 nan FM. Epi se le moman ke Sorel Jacinthe vin parèt. Epi Sorel Jacinthe ap fè entèvansyon epi kounye a lè l leve pou l ale yo di l konsa tann li yo pral yo gon dènye kesyon pou li. E se le moman ke ekip nèg DIE yo vini e BLDS yo, yo vini yo tire rasòl apre sa kounye a yo pase men nan kou l yo anbrase l apre yo vyolante l. Men kounye a dcpj a. Donk nou menm nou di. Gen konfirmasyon ke l andedan. Wi li anndan dcpj a. Nou menm, nou menm. Yo antre la? Wi depi yo pa t vle kite depite yo antre, gon ekip ki antre. E answit nou menm nou la, fòk frekansite sa, radyè sa fò l fini. Donk nou pa ka al fè sa nan peyi blan. Nou menm se ayisyen nou ye. Se blan ki arete Guy Philippe. Donk finalman, se kou sa se blan ki fè l men avèk konplisite Privè Aristide Preval. Men ou fè kote ou jwenn enfòmasyon sa? Non m jwenn enfòmasyon an, m jwenn li, mwen jwenn li. Ok. Kote Guy Philippe te ye bese la, yo te fè l. Tou sa pa pase. Konprann? Nou la jiskaske yo ban nou l. Oubyen misye libere. Jiskaske yo ban nou l la. Nou p ap konpa. Wi Liliane, nou t ap tande kèk fanatik Guy Philippe ki devan dcpj a k ap reyaji apre arestasyon senatè eli a ki eli anba banyè konsosyòm pati politik yo devan dcpj. Sitiyasyon vwala. Vwala se konsa ou t ap tande kèk moun k ap bat bravo de twa moun e yon sòt mouvman e manifestasyon. Amos, konbyen yo ye konsa? Konbyen moun? Alo? Konbyen yo ye konsa? M pa tande w twò byen Liliane. Konbyen yo ye moun k ap patisipe nan manifestasyon an? Ebyen, yo moun k ap manifeste Liliane yo pa anpil. Men, yo pa anpil men y ap mande liberasyon Guy Philippe. Ou pa rive pale ak palmantè yo? Palmantè yo rive antre kounye a. Yo antre, palmantè yo rive antre. Yo andedan, yo poko sòti. N ap tann yo sòti epi nou va gen pou nou konn egzakteman de ki prevyen, kisa yo jwenn. E paske nou menm nou deyò, tout jounalis yo deyò a, yo poko kite nou antre. N ap tann lè palmantè yo sòti nou kapab jwenn kisa yo jwenn andedan an egzakteman konsènan arestasyon Guy Philippe. Nou di w kounye a la ki anndan dcpj ki siman k ap reponn kesyon lapolis BLDS. Men ou pa rive pale ak ankenn responsab nan dcpj a? Wi Liliane? Ou pa rive pale ak ankenn responsab nan dcpj a? Kesyon an m pa tande w byen Liliane di. Wi m konnen lyezon yo trè difisil. M t ap mande w, paske gen tout kalite rimè k ap kouri ki di ke ameriken deja la, m ta renmen konnen èske ou pale avèk yon responsab dcpj? Alo? Wi alo, mwen la wi. Ou pa tande sa m di w Amos? Wi, manifestasyon, se de twa moun ki ap manifeste devan an. Men pa de sa. Yo pa anpil, men de twa. Wi, m mande w, men ou pa pale avèk ankenn responsab dcpj pou konnen èske se lapolis ayisyèn k arete misye pou manda k te gen dèyè l, èske se arete.